Bondye mèsi. Salmis la di, comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Yon kretyen ki gen bon sans, chak jou ta va ap reflechi, men kisa pou m fè menm pou m di Bondye mèsi? Kisa m ta dwe fè? Kisa? Comment rendrai-je à l'Éternel? Mwen pa konnen si gen nan nou la Bondye te pran wo, men mwen menm Bondye pran m ba. E lòske l pran m ba, m vin reyalize se Bondye ki fè moun moun. Ou ka di mwen ke la se Bondye ki fè moun moun. Satan resevwa moun, li fè w devni fatra. Lasosyete resevwa moun, li gaspiye w. Men Bondye pran moun ki pa moun, li fè w devni moun. Mwen ta renmen jwenn li mèt 3 moun tankou m Bondye te pran nan fatra epi pou yo leve men bay Bondye. Sèlman pou yo di louwe Letènèl. Mwen di moun Bondye te pran nan fatra, moun Bondye te pran wo pa leve men, moun Bondye te pran eklere, fòme, ou konprann, nan pozisyon elve, ou mèt desann men w. Men moun Bondye pran nan fatra, nan labou, moun ki pa t anyen, Bondye fè moun di, louwe Letènèl. Mèsi. Bondye sa a, mwen vle di l mèsi. Aksyon de gras nou se pou sa. Se pou nou reyini ansanm pou nou di Bondye mèsi. Se pou nou onore le Senyè avèk ofrann nou yo. Ofrann nou yo. Pa gen fòm pou onore le Senyè san ofrann. Nan Pwovèb 3, vèsè 9, li di, Honore l'Éternel avec tes biens, avec les prémices de tout ton revenu. Honore l'Éternel. Pou onore le Seigneur, se avèk byen w e avèk premye don ou rekòlte nan tou sa w genyen. Premye don. Lè w respekte Bondye, tout premye yo se pou li. Men lè w manke respekte l an avan, tout dènye yo se pou li. Les prémices. Se sa k fè Lesenyè, note byen, se pa preche n ap preche, nou pral nan anons avan. Lesenyè, lè l antre ann Ejip, pou l mete Izrayèl deyò, siy ki mete Izrayèl deyò a, se yon, kòman n te ka di sa, yon masak espirityèl. Ke Lesenyè voye yon zanj destriktè. Pou kisa? Pou touye kisa? Tout premye pitit gason ejipsyen yo. Li anile tout yon sèl nwit. Epi, li di Izrayèl, Pa w yo pa mouri, se pou mwen yo ye. M sove pa w yo, pa Ejipsyen yo peri, pa w yo sove, ebyen tout premye pitit gason ann Izrayèl se pou mwen. Premis. Sa w vle di premis? Premis vle di la force principale ou la vigueur de la personne. E li reklame, li di, Tout premye donn nou rekòlte nan jaden nou se pou mwen. Tout premye pitit bèt nou fè se pou mwen. Paske premye pitit la se la force, l'énergie principale de la personne. Premye donn nan, ou mèt wè l pi piti, men vitamin li genyen, lòt yo pap genyen l. Leve men w bay Bondye yon ti tan. Premye donn, li gen yon vitamin ekstrèm. Si w di amèn, m ap tande w. Lesenyè di, ebyen sa se pou mwen. Avec les prémices de tout ton revenu. Les prémices de tout ton revenu. Les prémices de tout ton revenu. Tout premye donn ou rekòlte pou Lesenyè. Se la fason espesyal ke pèp Bondye a kapab montre Bondye respekte. Byen ke nou nan tan pwoblematik, lòm pretann respekte Bondye ak bouch. Yo pretann renmen Bondye nan bouch. Yo pretann loure Bondye nan bouch. Yo pretann respekte Bondye nan bouch. Sepandan, youn nan nasyon ki ta dwe gen plis rekonesans e konn kòman pou sèvi Bondye se Ayisyen. Paske prèske tout Ayisyen fèt nan sèvis dyab. Pa gen youn nan nou pa konn respekte dyab prèske. Yon fòm ou yon lòt. Respekte dyab. Premye rekòt yo pou dyab. Pi bèl kabrit la pou dyab. Sa k pou dyab, pa manyen l. Depi w manyen l, w antrave. Pafwa bouk kabrit la gen 10 an vodou a poko ka fèt. Se kite l la. Nou te konn respekte dyab. Nou te konn respekte bòkò. Nou te konn respekte lamaji. Men kan nou vin nan levanjil, nou pran Bondye, nou pase l anba pye nou. Nou sèlman pretann respekte l nan bouch, epi nou fini. Ezayi di, Pèp sa a onore m nan bouch yo, men kè yo lwen m. Gen anpil moun ki onore Bondye fò nan bouch, men kè yo lwen Bondye. Mwen pa ta swete w nan aksyon de gras konsa. Amen. Paske n ap sèvi yon Bondye fidèl. Un Dieu fidèle. Ou ka di moun ki bò kote w la, Bondye pa m nan fidèl? Mwen m ka di, m pa konn si w ka di, Bondye pa m nan fidèl. Yon Bondye ki kenbe pwomès li. Sa w wè l di w l ap fè a, ponyèt li, ponyèt li kapab. Ponyèt li kapab. Ou konnen pafwa w ap mache ak Bondye, gen sa Bondye di l ap fè, men ou menm ou wè kòman l ap fè. Sa poko pase w? Men ou menm w ap di, ok, Bondye di l ap fè sa, men, men. Moyiz gen anpil tan l ap mache avèk Lesenyè, men nan Nonb chapit 11, gon istwa, lè li mouri. Lesenyè avèk Moyiz, nèg yo ap pale. Y ap pale antre yo. Moyiz di, Senyè, kisa m fè k grav menm? Ki peche m fè grav konsa pou ban m pote pèp sa a tankou se mwen ki te manman yo? Pou chaj tout pèp sa a sou tèt mwen? Touye m fin ak sa? Kòman w pral ban m pote doulè pèp sa a, kantite pèp sa a poukont mwen? Li ta di, Mòy, monchè, trankil.